Depi kèlke tan genyen de nèg sou rezo e aswè a m ap site non yo. Paske m pa, m chwazi p ap tounen sou sa. Guerrier Henry pa janm bay manti sou moun. Premye nèg m pral pale de li la, se John Colem Morvan ki sou rezo. Ou wè, premye fwa m site non misye. E m pral pote presizyon a tout detay sou sa. An out 2019, mwen te Kanada. Telefòn mwen se yon telefòn ki piblik. Telefòn mwen sone pa WhatsApp. Kiyès ki rele m? Se John Colem Morvan sa k rele m. Monchè Guerrier Henry, ou se yon nèg ke m renmen, m apresye eksetera. Mwen aprann ke w Kanada, monchè m ta renmen rankontre avè w. Alepòk, mwen te desann nan yon zòn yo rele Anjou, rue des Ormeaux. Epi kounye a, m ba misye adrès, epi misye vini lakay mwen. Pa prensip, lè w pa konn moun, ou pa kite moun rantre penetre lakay ou. M desann, m al kote misye. Nou pale, pale, misye di m, a monchè, si w p ap fè anyen, n al manje. Epi m deplase, n ale nan yon restoran, epi n al manje pwason. Bon, gen yon prensip, lè nèg a di w n al manje, e ou gen kòb ou, men lè etranje w ye, nèg ap toujou di w monchè, kite m peye, pa prensip, eksetera. Ok, misye peye pwason. Bon, e nèg ak te di w vin ann al manje pwason tou, e li k pou te peye. E li k pou te peye. Men mèsi paske w peye. Sa fè n anpil plezi, nou apresye paske w peye a. Dyaspora gen tandans sa a, Guerrier. Wi, wi. Men, ok, ou konprann? Bon, gen de kote w ale, menm moun nan prèske anvi di w, monchè, ann al nan mòl. Ou konprann? Men ou menm ki konnen ke, pa egzanp, bon, ou ka fè ti detay sa yo, bon, ok. Lè m fin wè misye, misye di, monchè, m gon emisyon la, eksetera, sou Ecoute FM, m ta renmen kòmsi ou vin fè yon ti djenm avèk mwen. Epi m di misye, men ann planifye nan semèn nan, n ap fè djenm nan. Monchè, lè m al fè emisyon an, mwen te yon ti jan gen anpil desepsyon. Paske mwen menm kèlkepa, nèg, anpil nèg toujou gen de radyo y ap fè emisyon ladan yo. Lè m rive, emisyon an te yon ti jan san pye san tèt. Men kòm mwen wè se yon nèg ki renmen mikwo, mwen di misye yon sèl pawòl. M di, monchè, ban m di w yon ti pawòl. Si w bezwen fè emisyon, fò w al lekòl e aprann metye a. Paske ou nan yon gwo peyi, ou kapab aprann li. Mesye, men sa m di nèg la ki te deranje l. Al lekòl, al aprann metye a. Men, si w anvi fè l nan gran peyi sa w ye la, fò w ale, fò w aprann. Osi senp ke sa. M mande w pou w al lekòl, pou w aprann metye a. Se sa. Paske se te yon konsèy ke nenpòt nèg te ka ba yon nèg. Fò w aprann. Men pwoblèm misye genyen. Paske l te estime ke petèt, bon, petèt. Li fin ba w manje, epi li fin ba w manje. E pa jou manje a m di l sa, monchè. M pa t ap janm di l sa jou manje a, monchè. Bon, èske w te ka di nèg la, nèg la fin ba w manje, pou èske w al di l? M di w sa, e apre manje. Non, fò w di, non, sa enpòtan. Men fò w pale nan mikwo a yo. Misye toujou nan miksaj yo menm. Yeah, se, e pa, nèg la pa ka fin ba w manje pou w di l sa, li pa t ap kòrèk. Ou konprann sa m di w la? Se apre emisyon an m di misye monchè sa pa kòrèk. Li pa kòrèk, eksetera, fòk, paske fò bay emisyon w kad. Paske gen òganizasyon e metòd nan tout bagay w ap fè. Òganizasyon e metòd. Sa misye reponn ou sur le moment? Non, sur le moment li te montre m sa, men apre bagay la vin deranje misye. Ok? Paske. Li ka estime l nan nivo epi pou di l sa. Wi, minimòm nan se sa. Si w vle fè l, fò w al lekòl pou w aprann li. Ok? Men ni. Epi mesye se konsa m rete, mesye nèg ap kalonnen. Kalonnen, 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 kalonnen. Monchè pa prensip m chwazi pa janm di anyen. E de fèt m pa janm di anyen. Nèg yo vin nan yon dosye, afè timoun, e bagay, fè moun pale nan, fè yon dam pale nan radyo, anfèt sèt dam ki pale nan radyo, ke m pa bezwen site non li, timoun fè gwo dosye, mete bagay, yo pral bloke kont mwen, tout kalite pawòl. Tout dosye, bon, m pa tande dosye yo ankò, m pa konnen eksetera. Men jodi a ban m pale a misye. E se jodi a jisteman m pral di misye fò l al lekòl ankò. Se lekòl pou l al. Radio Mega. Yè, mesye, nou sonje m t ap pale de kesyon medya an liy. Nou te tande? K ap bay de enfòmasyon tèt anba. Yè, mwen jwe jwèt la. E m reyisi nan jwèt la. E m te konn sa. Genyen yon enfòmasyon ke misye poste. Fò m di nou m p ap janm pale de moun ankò nan emisyon m nan lè m fin fè mizopwen sa. Tripotay Lakay, poste sa pou mwen kounya oubyen Belo, poste sa pou mwen tou. Sa m pral voye pou nou la. M pral eseye eksplike moun yo yon bagay. E m ap mete l sou stati m pou moun yo konprann. E si m pa fè l konsa, moun yo p ap janm konprann sa bagay la ye. Ok? Moun yo p ap janm konprann sa bagay la ye. E tripotay, eseye afiche sa pou mwen. Ok? Epi, Belou, gade pou wè si w te ka afiche sa pou mwen tou. Èske nou gentan wè l sou pwofil mwen? Nou poko wè l? Èske nou wè l deja sou pwofil sa? E Manno ou gentan wè l? Manno m voye l pou ou? Ok. Nou bay kredi a. Men ni. Men sa misye di nou enfòmasyon. Chèf gang Lewogàn nan, Jean Rony Saint Hubert, alye Zion, alye 5 segond, tonbe aswè a nan Lewogàn. Bon, misye t ap ekri madanm, misye li ekri medam. Medam, mesye, imaj yo terib, ok, medam, mesye, imaj yo terib. Li te gèb, li te gen yon demwazèl ak li sou moto, nèg yo ba l yon bal nan janm nan videyo a. Yon dam, yon dam ap kriye, li di li te pale l, men vrèman eksetera. Bon, sa e detay. Ok. Ban m mete l sou pwofil mwen pou moun yo wè tèks sa. Epi m pral, mesye, se pa lekòl, m pa pwofesè. Ok, men m ka ede moun konprann sètèn choz. Paske sa a, fò m fè l on fwa pou tout e m p ap janm tounen sou bagay la. M ap fè l pou tou de, pou tout, pou tou de mesye yo nèt pou m fini. M ap fè l pou tou de mesye yo pou m fini, pou m pa janm retounen nan bagay konsa ankò. Ok, e ann mete imaj la pou tout moun wè l. M ap mete li sou stati m byen sur. Ok, choisir. E li poko parèt, li pral parèt kounya la. Men ni. Li parèt la kounya, li sou pwofil mwen menm mwen mete l. Men pwofil mwen. Se sou pwofil mwen m mete l. Ok, m mete l sou pwofil mwen. Men l parèt sou pwofil mwen. Misye di kareman nan enfòmasyon l bay la, nan sa l di a oubyen enfòmasyon an, misye di ke chèf gang Lewogàn nan, Jean Rony Saint Hubert, Sa vle di, Lewogàn gen yon chèf gang yo rele Jean Rony Saint Hubert. N ap note sa. Li di chèf gang sa, li se alye Zaonn. Zaonn nan se nèg ki mouri a. Jean Rony Saint Hubert la tou, li se alye Izo. Men sa misye di nan enfòmasyon l lan. Yo touye chèf gang sa Lewogàn. Yè, mwen kode enfòmasyon an. E m te konnen moun yo, yo reziye yo kanmenm y al sou rezo sosyo yo, menm si gen anpil ki kòrèk. Men nèg k ap fè cho yo, moun toujou ap di w monchè Guerrier Henry konfime pou mwen. Epi m gen de twa moun Lewogàn ki rele m ki di m kèt monchè yè gon enfòmasyon ki bay m t ap tande nan radyo, m di moun yo ou pa t ap tande l nan radyo pa di sa ou te wè l yon kote wi nou te wè l yon kote men nou t ap tande boukante lapawòl m di men jisteman m te bezwen vin la pou m ede nou konprann tande mesye Jean Rony Saint Hubert misye se yon antreprenè nan biznis misye. Nèg yo vin, nèg ame vin tiye l, Jean Rony Saint Hubert. Misye, yo atake misye 15 avril 2021 nan biznis li. Ok. Daprè enfòmasyon ki te disponib, evènman sa a li rive zòn Baryè Wouj, nan zòn ri Sen Loran. Endividi ame yo rantre nan antrepriz Jean Rony Saint Hubert, altèkasyon pale anpil vyolant. Jean Rony menm t ap eseye fè fòsing a nèg yo. Li t ap eseye defann li, malerezman, malfra yo, vòlè yo, yo ouvè kout zam sou Jean Rony Saint Hubert. Aprè misye fin pran plizyè pwojektil, misye mouri nan lopital Lewogàn nan. Jean Rony Saint Hubert s on antreprenè, s on biznismann. Bandi rantre nan biznis misye 15 avril 2021. A li pa gen anyen pou wè ak sa k pase dimanch la. Tande non monchè. 15 avril 2021, 15 avril 2021. Misye, bandi yo tire sou misye, misye al mouri lopital. Pa gen anyen pou wè ak dimanch la. Se menm Jean Rony sa a. Ki chèf gang Leyogàn nan. Je, mesye a kanpe l di w se chèf gang ki se alye Zaron e alye Izo. Tandike, selon enfòmasyon ki soti nan Leyogàn, Zaron sa a se youn nan nèg ki ta patisipe nan lanmò Jean Rony Saint Hubert lan. On Jean Rony sa ki fin mouri, jan l mouri an, Jodi a gon nèg ki moute Facebook, li prezante l kòm yon chèf gang ki se alye. Ki tiye l yon dezyèm fwa. Ki se alye Zaon e alye Izo. Men, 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 men kote nèg a stipid. Men stipidite a. Misye poste foto Zaon. Zaon, ok. Li poste yon lòt foto Zaon. Li poste viza Zaon. Nan viza a gen non nèg la monchè. Anilus Lovendy. Nan viza a. Paske fò m di w, e Zaon nan se yon ti piti Lewogàn. Fanmi l te ougan. Se yon nèg kòmsi k fè anpil bagay mistik. Men se yon timoun misye ye. Se yon timoun misye ye. Ok se yon timoun misye ye. Yon jèn ti bray. Anilus Lovendy men ni alyas Zaon men misye. Epi nèg a menm podyab Jean Rony ki gentan fin bandi gentan fin touye depi avril 2021. Fanmi li ap soufri. Epi kounye a ou rale l ou prezante l kòm chèf gang. Epi ou di li se alye Izo. Yon nèg anba tè mouri bandi touye l. Epi kounye a ou fon jan ou pa ka fè sa. An tan, banm pran pòz enbesil mwen Guerrier Henry. Jean Rony Saint Hubert pa mouri dimanch la. Li mouri depi avril. Li mouri avril, 15 avril 2021. Ok. Nan peryòd rara. Non, se nan biznis misye. Non, non, lè m di peryòd la, se ou konnen, ou konnen, peryòd sa, se te peryòd sa. Non, li gen dwa rive nan, rara gen dwa rive nan mas tou, etc. Ok. Se nan biznis li yo antre yo tiye l. Depi vin. Sa vle di ke gen yon bagay yo rele w tretman de lenfòmasyon. Le journalisme se avan tou lobsèvasyon. Tande byen sa m di mesye. Puis-je reprendre? Le journalisme se avan tou, lè m di le journalisme sa vle di ke le métier, cette profession, cette noble profession, se avan tou Lobsèvasyon. Fò w gen yon kapasite pou w obsève sa k ap pase a. Alò, pou w obsève, fò w sou teren an. Poukisa w prese konsa? Ou ka kite m fè, e mwen k ap pale. Non, m konnen. Non, men ban m espas la m ale. Enben, degaje w. Fò w la wi pou w obsève a. Sa vle di ke lè an 2010, m ap fè lawonn dè pwovens, si gen yon moun ki di m yon bagay sou Okap, premye reflèks mwen se rele Jean Ismaël Valestin pou m di, e, mande nèg sa yo m te konn deranje yo anpil. Mande Presinò Lubin nan Okay, m te konn di anpil, anpil. Fleurat Josier nan Plato Santral, m te konn deranje Fleurat anpil. Delva, Yves Delva nan Kavayon, se yon nèg m te konn sekwe anpil. Wilson Wilson Saint-Just nan Tigwav. René Voltaire. Jakmèl. M te konn sekwe misye anpil. Macnel Blanc. Macnel Blanc nan Lagonav. Lagonav. Nan Jeremi kiyès nou te gen ankò? Jeremi se te ayayay. Kèt mesye. Nèg pa m wi. A m bliye non sitwayen mesye. Èske w konprann sa m di w lan? E vye nèg pa m tou wi. Nan Jeremi. Hein se yon nèg kòmsi m te konn deranje anpil. Nan Lewogàn te misye te toujou konn ap bwè kleren li menm. Nèg sa pa Akola Jean Prepti. Akola Akola Benny. Akola. Èske w konprann sa m di w lan? Mesye pou Jeremi an m pa sonje l mesye. A pa m bliye non Jeremi an. Mesye ansyen korespondan. Ou konprann? Afè pa m wi. Sa vle di ke. M ap jwenn non an kanmenm. Sa vle di ke E Rio Jean Wi Falda k ban mwen li mèsi Fada Fada mèsi Rio Jean Rio gen dwa pa janm padone m Rio Jean Rio Jean Hein Se pase kisa k pase Èske ou ka Eddy Michel Fò Libète Eddy Michel Fò Libète Bon grenn korespondan Èske pa egzanp m ka O nou bliye Mirbalè Kiyès nou gen Mibalè ankò? M sonje yon nèg nou gen Mibalè ki te ki te konn frape anpil. Men te toujou gen monte soti nan Mibalè. E wi wi Falda sonje tout wi. Ban m di w non. Se kòmsi ou lakay ou. Ou gen 4, ou gen bagay lakay ou. Epi mwen mwen lakay mwen m ap eksplike w sa k lakay ou m pa gen dwa sa. M pa konn. Se ann di, bon, gon vwazen bò lakay ou a ki vle fè w mechanste. Ou konn sa l ap di? Li di men, men sa k ap pase lakay misye wi. Epi mwen m al repete l, èske m gen, m pa gen prèv. Se sa k rele lobsèvasyon. Le journalisme, c'est avant tout l'observation. Se sa k fè tout gwo medya yo toujou gen korespondan e pafwa lè gen gwo evènman yo fè, yo voye des envoyés spéciaux. Ben vwala! Tankou sa k ap pase nan peyi Ikrèn, lagè. Tout gran medya yo voye des envoyés spéciaux. Korespondan an pa ka fè tout travay sa li menm. Ditou, yo oblije anvwaye, men voye anvwaye. Yo pa ka redui. On batay ki gen an Ikrèn la, gè ki gen an Ikrèn la, yo pa ka redui a yon sikwi. Franck El Imaginaire pa pou mwen, Franck El Imaginaire pa pou mwen, Franck El Imaginaire pou Karayib. Wi. Sa vle di Rio Jean, se nou jere sa, Jérémie, Rio Jean. Rio Jean. Sa vle di ke fòk gen kapasite sa. An fèt, se avan tou lobsèvasyon. Fò gen kapasite sa. Epi, lè yo ba w enfòmasyon, gen yon bagay yo rele w tretman de lenfòmasyon. Men sa vle di, si w pa al lekòl pou w aprann sa yo. Bon, ann di ke w pa al lekòl. Men fò nou anndan yon sal de, gon bann nèg ki jounalis ki pa t janm al lekòl. Men, nèg la te anndan yon sal de nouvèl, gen nèg ki te metè an ond, mesye. Lè w pran nèg tankou Olrich. Olrich se metè an ond li te ye. Apre sa, nan Signal wi. Li aprann, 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 apre sa li vin repòtè nan Metropole. Yon gwo tranzisyon wi. E sa m di w, sa vle di ke ou gen dwa, ann di ke ou gen dwa pa t al, gen anpil nèg jounalis ki pa t gen al lekòl, men yo aprann metye a nan yon sal de nouvèl y ale l aprann. E sa k fè m sonje lè m sot nan Signal, m sot nan Signal m t al nan yon lòt stasyon radyo, lè m rive nan stasyon radyo a, m di mesye sa k ap pase la a? E kòmsi m pa santi, paske nous sommes en 2010 avec Jura Lucien nan tèt Direksyon enfòmasyon sal dè nouvèl lan. Ou fin konnen 12 janvye. Ah monchè m pap baw manti. Imajine w, menm Wifalda Jean alepòk prezantatris, Wifalda di ah fò m fè repòtaj tou wi. Yon moun ki pa janm nan repòtaj. Sa vle di ke te gon anbyans. Jura, monchè nou fyè de ou. Se vre ke n ka gen tout lòt bagay men Jura Lucien, misye fè yon pasaj nan Signal se yon bagay ekstraòdinè. Sa vle di Si w vle, li pa janm twò ta pou w aprann. Men sa m te di zanmi an ki fè ke l mache kalonnen m, di m gen biznis avèk Krisla. Mesye, m pa janm wè Krisla nan vi m. Misye di m gen biznis gang avèk Krisla. Epi nèg la alèz pou l di sa l vle. Enben, mezanmi, men sa m te gen a misye. Ann out lan, mwen kwaze misye Kanada, l te vin wè m, vin fè foto a. Konnen, Guerrier Henry, nan nivo l ye a, ap toujou gen sa. Moun vini, eksetera. Men sa fè m anpil, anpil plezi. Mwen pran feeling lè gen de moun k apresye m. Mwen santi m fyè lè ke gen de moun ki renmen sa n ap fè a. Monchè, misye te renmen sa n ap fè a yon epòk. Men, lè m ba misye ti konsèy sa, bagay la vin deranje l. Enben, jodi a, mon frè, m ap di w sa, pou tout moun Lewogàn, m mande w sa. Il n'est jamais trop tard pour bien faire. On peut apprendre, on apprend à tout âge. On apprend à tout âge. Dayè, ou gen yon avantaj, ou nan yon gran peyi. Men si m ba w ti konsèy sa, ou pa ka ap kalonnen m pou sa. Kot sa m fè la k deranje a? Bon, menm si m gen chans pou m al Kanada, monchè, m t ap bouke aprann, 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 aprann. M t ap bouke aprann. Men petèt m pa gen rezidans, m pa gen mwayen sa. Jodi a, Goudou Jean Nima ap frape Kanada. Jisteman. Ernest Jeudi, ansyen Vizyon 2000 ap frape Kanada. Ou konprann? Sa vle di ke ou gen chans sa. Men si m di w sa, se yon prèv d'appréciation et d'ailleurs je t'apprécie. Ou gen yon odas anraje. J'aime ton audace. Men ou ka fè de bagay ekstraòdinè. Ou konprann? Li pa janm twò ta pou w aprann. Dayè, ou gen rezidans, si w al lekòl, gouvènman kanadyen ap fasilite w de bagay. Al lekòl, aprann, epi je t'attends. E m panse ke nan sa w aprann nan, si w ka pataje avè m, m ap kontan. E ke w pataje avè m paske m sèten ke nan peyi ke w ye a, w ap jwenn yon fòmasyon ki bokou plis striktire, ki bokou plis adekwat epi k ap pèmèt ke sosyete a. E yonn nan bagay pou nèg yo pa janm bliye, sa esansyèl pou nèg yo konnen, tout moun ki nan metye, k ap fè metye sa konnen, metye jounalis la, ou pa ka egzèse l pandan ke w rete fème, anklwatre antre 4 mi. Se yon metye ki fèt pandan ke w al sou le tèren, fòk ou prezan sou le tèren. Si w pa ka prezan, Fò ou gen de moun ki fyab, de moun ki kredib sur le terrain, k ap ba w rapò, de rapò pèmanan, konstan, sou sa k ap pase sur le terrain. Depi ou fèmen antre 4 mi, ou pral rive nan nivo ou al deblatere, ou pral di tout sa k pa sa, fòk ou gen kontak dirèk sur le terrain. Si w pa kapab, fòk ou gen moun ki la sur le terrain, pa nenpòt kèl moun, men de moun ki jounalis, ki aprann metye a menm jan avèk ou, k ap enfòme w de tanzantan. Avan ou. Gon zanmi k pote yon presizyon, e gon zanmi k pote yon presizyon, misye di ke e Zaron li mouri e se lundi, se pa lundi soir, se dimanch e misye plede ap di aksyon ki pase dimanch lan, se pa aksyon ki pase dimanch lan. E yo tire misye lundi soir, ok. E yo tire misye lundi soir, ok. Lundi soir, avan yè la? Lundi soir, se lundi soir yo tire misye. M kwè se nan nwit lundi pou ouvri mardi, yon bagay konsa. Gon zanmi ki di aksyon sa a fèt nan zòn bò lakay li, e se yon zòn ki rele Mason nan Leyogàn. Mèsi anpil pou presizyon an mon frè. Sa ou wè sa m di w la, sa vle di sa zanmi sa bay yon presizyon li di se bò lakay li. Epi, antouka kòrèk. Mèsi anpil. Alò, avan mwen lòt dosye, mwen menm sa m te vle di sou sa. M te konn tande sitwayen sa w ap pale a. Non, Néhémie Joseph se Mega l te ye, dakò? Wi, se Mèsi Suzanne, lundi soir bagay la pase. Lundi soir, ok? M te konn tande sitwayen an. Kòmsi, s on lè, m pral ba w fini paske w konnen. Non, ban m fini. Non, non, ban m, ban m, kòm ou nan sitwayen. Non, non, m pa E mwen k ap fè mizopwen an. Non, m fini la. Non, pa ajoute tèt ou ladann. M ap ajoute yon bagay, wi. Non, pa ajoute tèt ou. E mwen. Si w ap fè li, ou gon ti tan pwòp pou fè l. Chak moun gen istwa pa yo. Èske w konprann sa m di w la? Men pa antre anndan istwa pa m nan. W ap on ti jan deranje. Ou konprann sa m di w la? E afè pa m wi ou gen. Kite se ou menm sèl ki jere sa. Non, se mwen k ap pote mizopwen an. Dayè, ou poko al Kanada. Hein? Non. E mwen k vwayaje. Talè, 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 talè. Istwa pa m nan kòmsi. Talè, pafwa se fristrasyon yo ye. Paw la pa gen istwa paske ou pa vwayaje. Non, se yon fristrasyon. Èske ou manje pwason nèg la? Hein? Ou pa manje pwason nèg la. Talè. Se yon nèg ki di Jovenel gen restoran pou mwen. Pa fè sa. Ah. Tann, tann lè jou pa w. Non. Talè, non. Nan pa m nan? N ap tou fin a sa nèt. Non, nan pa m nan w ap fè l. Talè. Ou pa ka fè l nan pa m nan, monchè. W ap enève m la wi. Oh, padon wi. Se pa ban m kou yo. Non, tande, patwon. Talè. Fò fin a sa nèt. E mwen k ap fini avè l. Ou gen istwa bò 3, misye? Tande, s on nonm m te konn tande. Ou konn depi kilè m pa tande l ankò? E lè m tande misye di Valestin Jean Ismaël rive nan yon rèstoran, l al manje ak de twa zanmi, kòb li fini, rele Jovenel Moïse pou peye pou li. Kòmsi, men san yon nonm w ap pale moun mal. Yon nonm ki rive nan yon rèstoran, m rele Jean Ismaël Valestin, oubyen m pa konnen, nenpòt moun nan. Ou rele yon prezidan de la repiblik. Ou rele zanmi w. Odela de zanmi, Ou rele yon prezidan de la repiblik Guerrier Henry ou di l, tande non ekselans, lajan m fini la vin peye pou mwen. Sa di ou wè se yon nonm ki pa gen anyen pou di, ki gon fristrasyon. Ou rele yon prezidan de la repiblik pou w di m al manje nan yon rèstoran avèk de twa zanmi, lajan m fini, mwen bloke, vin peye pou mwen. Vin peye? Se sa l di wi. Vin peye pou mwen. Kòmsi prezidan deplase vin. Li di prezidan voye 25 mil goud pou mwen. Li di m al manje nan yon rèstoran Petyonvil. M rele Jovenel Moïse lajan m fini vin peye pou mwen. Èske w tande l di sa? Mwen tande ak de zòrèy mwen. Si w di a de zòrèy ou, se ke w pa t tande l. Mwen tande byen. Pa gen lòt kote moun tande lè se pleyonas la. Se la a m tande. Depi lè sa m fè kwa. E L al pale ak yon, antre parantèz, yon nèg yo reprezante kòm gwo jounalis, kòmsi m wè nèg la pa reprimande li, m di, a, la, gen de danje. Gen de moun se de, se danje yo ye pou yon sosyete. Ok, sa se 1. Dakò, nou fini a sa, sa se 1. Jean Colem Morvan, nou p ap pale de ou. Jodi a, nou fè w plezi sa a, men m ap reban w konsèy ankò. Ou ka fè mye. Ou gen posiblite pou fè mye. Si w al lekòl, w ap fè mye. Dayè, w deja gen moun ki renmen tande w, ou deja gen de moun k ap pran toto. Men, antre lekòl, fè mye. Epi, lè w bezwen enfòmasyon, ou ka toujou rele yon konfrè. Oubyen, al sou Google, tape de enfòmasyon. Lè moun Leyogàn ap rele m, premye reflèks mwen menm se e sou Google m ale wi. M al chache de medya kredib epi ki pou m ka jwenn de enfòmasyon. Epi lè m fin li l, ou konn sa m fè? Mwen rele on jounalis wi nan Leyogàn, m di misye, monchè raple m tèl istwa, epi l di m wi tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Men fò w te lekòl pou w aprann li. Il n'est jamais trop tard. On apprend à tout âge. Je te conseille, cher compatriote, pou al lekòl pou al aprann. Epi gen de bagay n ap di sou kesyon reto filo, le monde a jugé ça. M pa menm byen fè kòmantè sou sa. Ok, m pa fè kòmantè sou sa. Paske m ap pale nan radyo, nivo m plizoumwen moun ki konnen yo ka evalye l. M pa menm bezwen fè kòmantè sou sa. Ok, nou pa pale de sa. Bon. E Gon lòt bagay m pral di la. M pral pale a yon lòt sitwayen. Yon zanmi w, yon anplwaye w. M pral pale avèk Theriel Thelus. Chak jeni a un siècle. Mwen menm m di l konsa, chaque génie a son siècle. Te gon epòk, Diego Armando Maradona. Monchè, pa t gen moun ki te konn jwe foutbòl ke misye. Men fò Diego pa ta egziste pou ke jodi a ou vin gen Lionel Messi. Fòk Cristiano Ronaldo ale pou gon lòt moun k ap vini. Mwen sonje Ronaldinho te pote Messi sou do l ak nimewo 19 sou do Messi a. Lè l pote Messi li di Barcelone men nouvo prens nou an. E de fèt Ronaldinho ale, mentnan se Messi. Menm jan mwen menm m gen pou m ale tou yon peryòd. Oubyen sa ka rive tou ke mwen gen yon emisyon, emisyon an gen dwa petèt vin bese piske se pa moman pa m, se pa menm foug la. E anplis, se pa menm enterè a tou, se pa menm reyalite a. Mwen sonje yon epòk, Garry Pierre Paul Charles, dezè, katrè. Haïti aujourd'hui, Scoop FM, se pa yon bagay ki te piti. E dayè, lè Garry kite Signal FM, Garry kite yon gwo vid nan radyo a, dezè, katrè. Nou sòm an 2008. Mario ap mache chache moun pou ranplase Garry Pierre Paul Charles. Se nan yon ti tou Kafou. Telefòn mwen sone, m tande Mario Vieux rele m pandan m Kafou. Epi m moute kot Mario Vieux. Lè m rive yo di y ap chache yon moun pou fè Haïti aujourd'hui. Nan kè m mwen di ki emisyon? E pa emisyon Garry Pierre Paul Charles la? Men alepòk m te konn fè tip demisyon sa yo deja, piske m te deja derape nan Megastar. Men lè w tande w pral okipe yon espas Garry Pierre Paul Charles, GPPC, te ladan l, monchè, ou gen rezon pou tranble. Monchè, m itilize odas.